w pa fikse sou Bondye, l ap fikse yon lòt kote. Zye w ka fikse sou djòb la. Zye w ka fikse sou konbyen kòb ou genyen. Tout bagay sa yo, ou bezwen mete yo an kontwòl. An nou li avèk mwen, mè byeneme, Sòm 121, apati di vèsè premye, pou la glwa de Dye. Que la paix de Dieu soit avec vous. Amen, amen. On dit béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Pour ceux qui sont avec moi, bien-aimés, Psaume 121 pour la gloire de Dieu. Dans Psaume 121, la parole de Dieu dit, Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Verset 2 a, il dit, Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Sa vle di montay. La parole de Dieu dit, fikse zye w sou Bondye. Wè si w pa gen Jezi nan lavi w, ou se moun ki pi malere sou tout latè. Pa konte sou fòs ou, pa konte sou zanmi w, men konte sou Jezi. Leve zye w vè lè montay pou gade pou wè ki kote sekou ap sòti. Montay, an majè pati nan Labib, li siyifi, dan le sans natirèl, yon gwo mòn ke w ap gade devan w. Gen de fwa, se avèk anpil difikilte pou moun monte mòn sa a. Men montay dan le sans espirityèl siyifi otorite. Montay dan le sans espirityèl siyifi pouvwa. Montay dan le sans espirityèl siyifi les grands rois, les grands chefs de ce monde. Gen de fwa, ou ka nan yon sitiyasyon difisil, epi w ap gade ki kote gouvènman ap pase yon lwa pou sove w. Tankou ou gen dwa gen tps, tps ou fini. Ou gen dwa ap travay pou rezidans, yo deny ou. Well, w ap fè tout demach devan gouvèneman. Anpil fwa, gouvènman an konn pa ka fè anyen pou ou. Epi se an dènye lye, w al chèche Bondye. Lèse m di w se moun ki pa konn Bondye ki chèche Bondye an dènye lye. Paske fòs la, se nan Jezikri li ye. Sa fè lapot Pòl di nan liv de Women, chapit premye, le vèsè 16, la parole de Dieu dit, Je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Si w ap mache a Bondye, se pou fè prèv de yon moun ki kwè. Se pou fè prèv de yon moun ki gen yon kredo, ki bati vi w sou yon kwayans. E kwayans la se nan Jezi pou l ye. Si ou se yon moun k ap mache a Bondye, la parole de Dieu dit les choses anciennes sont passées. Jan w te ka kwè lontan, ou pa ka kwè konsa jodi a. Paske jodi a, lavi w li nan men Lesenyè. Pa gade sou fòs ou, pa gade sou kouraj ou, pa gade sou gouvèneman, gade sou Lesenyè. La parole de Dieu dit, Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Se sèl nan Bondye sekou ap sòti pou ka delivre nan tan jodi a. Si pou gouvènman fè nenpòt bagay pou ou, fò la main de Dieu akonpaye l. Si la main de Dieu pa akonpaye l, li pa ka regle anyen pou ou. Ou bezwen kwè sa jodi a. Anpil fwa, mwen menm avè w nou konte sou zanmi nou. Se paske zye nou poko ouvè. Lè zye w poko ouvè de manyè espirityèl, ou kapab fè anpil erè nan lavi w. E sa fè nan levanjil gen 3 tip dòm. Gen youn ki rele peti zanfan. Gen yon dezyèm tip dòm espirityèl ki rele jèn jan. Gen yon twazyèm tip dòm espirityèl ki rele adilt. Anpil fwa, moun nan konn fè konbyen tan, konbyen ane l ap tande mesaj, konbyen ane l ap tande ansèyman, epi l toujou rete avèk yon atitid de bebe an Kris. Tout sa li bezwen, li kouri al kwè nan Leta. Li kouri al kwè nan Leta peyi a. Chak fwa pou l regle yon bagay, Olye l desann ajenou, l al chèche konsèy zanmi. Chak fwa pou l regle yon bagay, olye l rele Bondye, l al rele gouvèneman. Anpil fwa, se lè l fin pran yon sabò, epi l rebondi nan Letènèl Dye. Bebe an Kris la toujou chèche Bondye an dènye lye. La parole de Dieu di mwen menm avèk ou, nou bezwen rive nan yon nivo de jènjan. Nou bezwen rive nan yon nivo pou nou rekonèt ke sekou nou pa kapab sòti nan lòm. Sekou nou pa kapab sòti nan desizyon pa nou. Men sekou n ap sòti nan Letènèl dèzame. An nou di beni swa Letènèl. Beni swa Letènèl. Glwa a Jezi. Nan vèsè 3, nan vèsè 3 a, li di, Il ne permettra point que ton pied chancelle, celui qui te garde ne sommeillera point. Li p ap kite pye w chape pou tonbe pou wonri w. Anpil fwa moun konn ap mache avèk ou, epi menm moun k ap mache avèk ou a, se li menm ankò ki konn tann po fig sou chemen an, l ap veye pou met pye w sou po fig la, pou pye w glise pou tonbe. Epi se menm li menm k ap pran pitye pou ou, men se menm li menm tou k ap ri w lè w tonbe. Ou pa t ap janm konprann si se zanmi w ki te met po fig la pou ou. Men la parole de Dieu dit, lè ou menm ou pa wè, Bondye wè kichòy. Se sa k fè li di, li p ap kite w chansele, li p ap kite w pèdi batay. Li p ap kite w wont devan lènmi an. Ènmi an ka tann pyèj pou ou, men lè l fin tann pyèj la, la parole de Dieu di se li k ap pran ladan l. Paske ou menm, Bondye toujou dispoze yon anj envizib pou mache avèk ou. Gen de fwa wout ou wè w t ap fè a, espri w chanje. Ou konn di lide m pa di m pase la, men ou pa janm konprann si se Lespri de Dye ki bloke w pou w pa pase la. Pou ki rezon? Se paske Bondye konnen w la. Bondye konnen moun ki renmen w, li konnen moun ki pa renmen w. Lè yo mare konplo, ou ka pa konnen men Jezi konnen. Se sa fè ou bezwen bati kwayans ou nan Bondye, rete nan Bondye sèlman. Avan ou wè sa gouvènman ka fè pou ba w tps, al chèche konnen Jezi dabò. Avan ou chèche konnen kisa pou fè pou yo pa deny ou, al chèche konnen Jezi dabò. Avan ou al mache dèyè djòb, desann ajenou va al kote Lesenyè. Ki bon djòb la l ka sere l pou ou lòske ou chèche Bondye an premye. La parole de Dieu eksplike, te gen yon homme de Dieu ki t ap chèche Bondye, men l te nan yon nivo de bebe an Kris. Epi, li gen yon zanmi l ki vin wa. Lè yo voye l rele l yon premyè fwa, li gade l wè se kretyen l ye, e sèvitè de Dye l ye, li di l pa prale. Men, lè yo tèlman flate l, paske se bon zanmi l, se fanmi l, li grandi ansanm avè l. Yo di l, non monchè, jodi a zanmi w se wa. Wa a pa ka ap reye. Se moun ou konnen pase nou. Epi pou nou menm nou la ou menm ou pa la. Lè l gade l wè w pa la, li voye nou chèche w. Se istwa Ezayi avèk wa Ozyas. Je kwa nan Ezayi chapitre 6. M ap gentan li li de fason pou nou ka rate le tan. La parole de Dieu eksplike, lòske yo voye chache Ezayi, kounye a Ezayi vin santi l comfortable, li vin santi pouvwa se bèl bagay, l al chita. Enben, wa Ozyas twò kontan mete Ezayi bò kote l. Se bèl bagay, se bèl plezi lòske w chèf nan yon peyi e ke w si de gouvènman w nan. Ou konnen gouvènman w nan p ap tonbe. Ou si de otorite w, ou konnen w p ap pèdi pouvwa chèf. Tout moun ta renmen chèf sou latè. Mwen menm ki di w sa. Tout moun ta renmen gen revolvè bò senti. Men m ap di w yon bagay, lapot Pol di, je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu. Pito w sispann fè zanmi a tout gwo chèf sou latè, ou fè zanmi a Jezikri. Mwen menm ki di w sa. Pito w sispann fè zanmi a tout wa sou latè, ou fè zanmi a Jezikri. Nan bon tan, l ap avè w. Nan move tan, l ap avè w. Se sèl gouvènman ki p ap janm pran koudeta. E sèl gouvènman ki p ap janm tonbe, se Letènèl dèzame. E sèl òm ki p ap janm pran defèt nan men ankenn vakabon, li rele Jezikri n ap sèvi a, mes bien-aimés. Lè Ezayi leve, l al chita avèk wa a, sa bèl. Ezayi fè yon bon tan chèf. Men w konnen, la parole de Dieu dit, Je lève mes yeux vers les montagnes, d'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel. Sa vle di ke lè zye w poko ouvè, w ap chache sekou nan tout montay. Lè zye w poko ouvè, w ap chache richès ou nan tout vwazinaj. Paske zye w poko ouvè. Lè zye w poko ouvè, ou fè zanmi w konfyans. Lè zye w poko ouvè, ou fè bòs travay ou konfyans. Se la w ap chache sekou. Men tout moun sa yo, yo ka ba w manti. Tout moun sa yo, ou ka pran defèt nan men yo. Tout moun sa yo, ou ka wont avèk yo. Li gen yon grenn moun ou p ap wont avèk li. Se Jezi. Sa fè fikse zye w sou Jezi. Lè l di, Je lève mes yeux vers les montagnes. W ap voye zye w sou gran nèg. Paske zye w fèmen sou Jezi. Lè w voye zye w sou Jezi, se paske lè w fikse zye w sou Bondye, se paske zye w fèmen sou bagay mond la. Se pou chache mwayen pou detwi wa, wa nan lavi w ki anpeche w wè ki anpeche w wè Jezi a, se wa sa a pou detwi. Wa sa a rele lachè. Wa sa a rele Adan. Wa sa a rele vyèy òm. Lè w abiye avèk vyèy òm, ou kwè nan tèt ou, ou kwè nan zanmi, ou kwè nan pouvwa, ou kwè nan sa w etidye lekòl, tout bagay sa yo, lèse m di w, yo ka fè w wont sou latè. Si zye w ouvè nan Bondye, bat pou zye w fèmen selon lemonn. Paske si ou pa wè, nèspa, nan Bondye, se paske zye w poko ouvè pou wè la grandeur de Dieu. Kounye a, ou wè sa gouvènman ka fè. Ou wè kisa konsèy zanmi ka ede w fè. Gen moun ki nan yon sitiyasyon, li echwe, se akoz de twòp moun li genyen k antoure l, k ap ba l konsèy. Chak sa li vini a ide pa l, ou pran ide pa l la ou ekri l yon kote, kounye a w ap mache a 50 ide. Lèse m di w si w ap mache a Bondye, retire zye w sou lèzòm, w ap mache avèk yon sèl ide, e yon sèl ide a se li k ap ba w viktwa a. Anpil fwa, mwen menm avèk ou nou tonbe nan defèt, e paske nou pa fikse zye nou sou Bondye vre. Nou chante chan yo, men sa Bondye mande pou nou fè a, li ekri nan chan yo, nou pase akote. La parole de Dieu dit, sekou p ap sòti atravè les pouvoirs de ce monde. Sekou p ap sòti nan konesans ou, sekou p ap sòti nan kapasite ou, sekou ap sòti nan Letènèl. Lè Ezayi fin chita, Ezayi fin jwi nan wayòm wa Ozyas, se paske zye Ezayi potko ouvè. Malgre Bondye rele l, malgre l chante chan yo byen, malgre l konnen Bondye toupwisan, men la richesse de ce monde te kenbe l. La gloire de ce monde te kenbe Ezayi, le prophète de Dieu. La richesse de ce monde pa t ba l mwayen pou zye l te ouvè selon le Seigneur. Konn ki lè zye Ezayi ouvè? Lè wa Ozyas mouri. La parole de Dieu dit, le jour de la mort du roi Ozias, zye pwofèt Ezayi ouvè, epi l wè kolonn danj k ap adore Bondye. Se lè sa a, anj de Dye, nèspa, pèse lang li a yon pensèt cho. Se lè sa a Ezayi zye l ouvè, e lè sa a l wè kote l ye. E lè sa a Ezayi resi wè kote l te ye. Lè Ezayi wè kote l te ye, lè sa a, wa a lage l nan lari. Paske yo fè yon koudeta sou gouvènman an, wa a pèdi pouvwa. Yo asasine wa a. Se kouri Ezayi leve kouri, le prophète de Dieu. Se depi lè sa a zye Ezayi ouvè. Pami les grands prophètes jodi a ki ka ba moun egzanp pou mache a Bondye, li rele pwofèt Ezayi. Sa k fè Ezayi rekonèt ke l pwofèt? Fodre ke wa a te mouri. Jodi a mwen menm avèk ou, nou ka renmen konesans nou genyen. Konesans nou genyen fè nou panse nou siperyè a yon lòt. Se paske wa Adan reye nan lavi nou, li avegle zye nou selon Dye. E piske zye nou avegle, avèk tout pwisans lachè yo, avèk tout pwisans Adan yo, avèk tout pwisans vyèy òm yo, lè ou wè nou gen kapasite entèlektyèl, nou fasil imilye on lòt. Lè ou wè n al lekòl nou gen gwo pwofesyon, nou fasil diminye valè menm fanmi nou ki chita bò kote nou. Gen moun ki gen fanmi n vin kote l, k ap pale l de Jezi, lefèt pa lekèl moun k ap pale l de Jezi a se yon ti malerèz. Ti malèrèz sa e fanmi l li ye, l pa okipe l tankou deven chen. Epi lòt mesye a parèt nan yon gwo Kadilak. Se kondisip de klas li. Li gen degre menm jan avè l. Yo nan gwo djòb. Li kite ti sè levanjil la, li pa okipe l tankou deven chen. Li kite ti frè levanjil la, li kite l kanpe nan lari a, epi l antre nan gran restoran, l al chita manje avèk gran nèg parèy li. Ou konn sa k fè sa? Se paske selon le Saint-Esprit de Dieu, zye yo pa ouvè selon Kris. Zye yo pa ouvè de manyè espirityèl, zye yo ouvè de manyè chanèl. Sa fè la parole de Dieu di, mwen avèk ou, nou dwe detwi lachè, nou dwe detwi konsepsyon adamik yo ki abite nan lavi nou. Lespri Adan ki mete le vyèy òm abite nan nou, vyèy òm p ap defann anyen kanta Lespri de Dye. Sa fè la parole de Dieu dit ceux qui sont en Jésus-Christ nan Galat 5, 24, ceux qui sont en Jésus-Christ ont crucifié la chair avec ses passions et ses désirs. Lèse m di w, lespri de lòm nan, ki rele lespri de la chair la, li gen pasyon, li gen dezi, li gen zanmi. La parole de Dieu dit, se wa Ozyas pa w la ki abite nan lavi w jodi a ki anpeche w wè la gloire de Dieu. Toutotan Ezayi te nan pouvwa avèk wa Ozyas, li pa t ka kanpe kòm pwofèt, li pa t ka wè la gloire de Dieu, paske wa a te abite avèk li. Jodi a, wa Ozyas pa m, se lespri de lachè pou m detwi nan lavi m. Wa Ozyas pa m, se lespri adamik nan mwen an ki montre mwen siperyè a ou menm. Letènèl Dye bezwen mwen menm avèk ou pou nou nan yon inite, inite espirityèl ki fè chak fwa m wè w pou m toujou met an tèt se menm bagay nou ye nan Bondye. E piske fò m toujou wè mwen avè w se menm, Letènèl Dye mande chak fwa m gade w se pou m wè ou odesi de mwen menm. Li di olye de konsidere vos propres intérêts, considérez aussi ceux des autres. Sa vle di chak fwa m wè w, se pou m konsidere enterè pa w avan enterè pa m. De fason pou nou ka mache ansanm. Sèl mwayen mwen avèk ou nou ka sanble, se lòske nou gen yon inyon dèspri. E pou nou gen inyon dèspri selon Kris, fodre ke nou asepte Kris ouvè zye nou. Gen moun ki pa asepte Kris ouvè zye l. E sa fè gen moun k ap fè levanjil, nan lavi l, li gen yon kantite limit. Gen bagay Bondye di, li menm li di afè pa l. Sa k fè sa, li poko dakò pou Kris ouvè zye l. Jodi a, Kris bezwen ouvè zye w pou w ka detwi wa Ozyas ki nan lavi w la. Wa Ozyas ki nan lavi w la, menm si l fè w gen gran zanmi, men se li menm k ap mennen w aladefèt. Wa Ozyas ki nan lavi w la, menm si li fè w gen gwo bèl machin, men se li menm k ap mennen w aladefèt. Lè w ap kondwi bèl machin nan nan lari, ou bezwen Jezi. Lè w ap pral lekòl pou w pran gwo degre a, ou bezwen Jezi. Lè w wè ou achte bèl kay la pou w abite ladan l, ou bezwen Jezi. Paske menm moun ou wè ki pi bon zanmi w, paske ou gen bèl machin nan, demen si Dye ve, li ka pa ka wè w ankò nan je l. Kwè nan peyi Dayiti moun rayi moun menm pou chofe dife. Gen de fwa Bondye ap monte avè w, ou menm olye w fè zanmi a Kris, w al fè zanmi avèk lemond. Olye w sou jenou w, w al chache mwayen al nan fèt avèk lemond. Pa konprann lemond renmen w. Si lemond pa t renmen Kris, se pa ou ya renmen. Sijè mesaj nou, se fikse zye w vè Bondye. La parole de Dieu dit, je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Fikse zye w sou Kris. Leve zye w anlè. Gade ki kote sekou ap sòti. Sekou dwe sòti nan Bondye. Li p ap kite pye w chansele. Li p ap kite moun, nèspa, lage w atè sou po fig la. Paske li menm li te wè lè yo te lage po fig la nan wout ou dwe pase a, l ap fè w pase lòt kote. C'est lui l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Nan Jérémie chapitre 6, le verset 16, la parole de Dieu dit, placez-vous sur les chemins. Demandez quels sont les anciens sentiers, quelle est la bonne voie. Epi l di lè w jwenn bòn vwa a, se pou mache ladan l. Pa ekate lavi w de la bonne voie. Pa ekate lavi w de la voie de Dieu. Jodi a, kafou Jeremi 6, 16 la, se kafou relijyon. Se kafou kote tout pastè yo pase. Men jodi a, ou pa ka kwè nan moun, ou pa ka kwè nan la relijyon. La relijyon ka twonpe w. Ou pa ka kwè nan pastè, pastè ka twonpe w. Kwè nan Jezi. Sa vle di, placez-vous sur les chemins. Ou wè, si ou pa konn wout ki dwat la, mande pou aksepte Jezi. Jezi va ouvè zye w. Si w poko konvèti, sèl konsèy m ka ba ou pou ane 2025 la, aksepte Jezi. Chèche konprann la vérité de Dieu. Chache etidye Labib. Chèche pou gen yon kontak avèk Bondye. Pa fè lòm konfyans. Pa fè tèt ou konfyans. Pa fè tèt ou twòp kredi. Fè Bondye konfyans. Lè w fè Bondye konfyans, l ap regle zafè w. Li di lè w kanpe nan kafou a, w ap wè relijyon sesi, relijyon sela. Petèt ou lè w ap konvèti, ou ka konvèti nan la relijyon. Men lè w fin konvèti, fò w vole pli wo ke la relijyon. Ou ka chache Kris nan la parole de Dieu. La parole de Dieu dit au commencement était la parole, la parole était avec Dieu, la parole était Dieu. E l di tout sa k ap fèt sou tè a, yo fèt par la parole. Jésus est la parole. Lè w fin antre legliz, menm si w te wè pastè a pa serye, chèche mwayen konprann laverite. Petèt pastè a ka yon bebe an Kris. Menm si w te wè moun ki te mennen w a la konvèsyon an, li chite, pa kouri dèyè l pou chite tou. Chache mwayen pou rete nan Bondye. Paske jodi a, li ka fasil pou moun al legliz. Men rete fidèl avèk Bondye, se ladan krab la ye. Paske se yon kesyon de fè volonte Bondye. La parole de Dieu di se pou volonte Bondye fèt sur la terre comme au ciel. Sa sa vle di? Sa vle di menm jan zanj yo ap adore Bondye, menm jan Ezayi te wè zanj yo ap adore Bondye nan vizyon an, se konsa mwen menm avèk ou pou nou rete pli prè Bondye. Se konsa pou nou chache prezans Bondye nan lavi nou. Latè ke l pale la a, li di fèt volonte Bondye sou tè a tankou nan syèl la. Tè a pa peche kont Bondye non. Tè a n ap pile a, Bondye pa gen ankenn pwoblèm avèk li. Men Bondye gen pwoblèm avèk lèzòm. Lèzòm ki si malveyan, lèzòm ki si mechan. Li di se ou menm ki vin nan Jezi. Menm lè vwazen bò kote w la pa ka fè volonte Bondye, bat pou fè volonte Bondye, paske Bondye ap regle zafè w. La parole de Dieu dit, L'évangile est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Lè w kanpe nan kafou an, se pou w mande, ki kote bòn vwa a ye? Ebyen, bòn vwa a, se la voix de Jésus-Christ. Mesye! Chèche wè ki kote sekou ap sòti. Si w fikse zye w sou Bondye, wa gen laviktwa. Ke Bondye beni w. Se la nou rete pou la glwa de Dye. Amen, amen.